Maten an nou sou kannal Signo. Tout peyi a konnen dènye tan sa yo se nan kannal mwen ye. Se zafè latè m regle. Gon ekip kiltivatè ki deside, m p ap rele sa sekle kannal non, m ap rele l netwaye kannal. Kiltivatè sa yo, gen nan yo ki moun Tibasen, gen nan yo ki moun Signo, nan plezi, se volontèman, sètadi se yo menm ki aranje yo pou yo netwaye kannal. Travay sa tèlman ap fèt byen, eben, nou te pase, nou vle ba w yon ide de kòman nèg yo byen pran san yo pou yo netwaye kannal Signo. Mwen menm m te konn di kannal Tibasen, men se kannal Signo. Lolo presize pou mwen, kannal sa se pou Signo. E, swivan sa nèg yo di m la, yo la jiskaske mayi mi. Sa Sa reprezante Signo, li reprezante anndan vye jaden, anndan kay, li reprezante anba ti rivyè, nan vye kou, Chatile. Ah! Tout zòn sa yo wouze ladan l. Gwo manman kannal kannal la ye. Nan kannal, depi w tande yo pale de gran kiraj, kirasyon Leyogàn, se manman kannal sa yo li ye. Paske l kouvri grant rivyè. Leyogàn te granmoun tèt li, Leyogàn pa ka vin timoun. Se sa k fè nou menm jèn, nou antre, nou antre nan pati sa pou nou kenbe Leyogàn an gete. Avèk manje. Nou pa vle manje manje enpòte ankò. Nou vle gen yanm, nou vle gen bannann, nou vle gen patat, nou vle gen, nou vle gen tout manje nou nèt. Jan nou te gen lontan, jan nou te granmoun nèt, konsa nou vle rete granmoun. Se sa k fè nou vin met men nan pat la kounye a. Fò yo wè anpil lajenès la tou. Nou pa vle kite bagay la ale. Donk nou p ap kite bagay yo tonbe. Non, nou p ap kite Leyogàn kraze. Men mesye, lè n fin netwaye konsa, èske n gen garanti dlo ap toujou nan kannal yo? N ap toujou kenbe ri kaptaj nou dwat, paske nou p ap kite kaptaj la kraze. Menm ke e sa k fè nou pa vle retire Leta nan sa n ap fè a. Nou bezwen Leta. Kaptaj nou, limann nou ale. Se raboure pou n al raboure wòch, pay, pou nou fè yon ti dlo antre nan kannal la. Nou bezwen Leta menm. Paske nou pa ka kite kaptaj la. Kannal la pa anyen, kaptaj la plis toujou. Yon moun ki pa moute pa kwè. A tit denfòmasyon, kite m pwofite pataje sa ansanm avèk nou, gen gwo travay ki prevwa fèt sou pòt la anwo a nan ane 2025 la. Menm kesyon limann ou mansyone a la, l ta sipoze manyen tou. Sa vle di gen gwo espwa pou abitan Leyogàn. Se sa k fè nou dwe kontinye frape, nou dwe kontinye kite, kenbe flanbo a limen pou ke Nou p ap fè dife nan pay. Nou p ap fè dife nan pay. Nou, bon, mèt di se yon dife ki baze avèk bragaya. Ki Leyogàn la, ki p ap tonbe. Nou pa vle sa tonbe. Nou menm nou vle kenbe Leyogàn an gete. Ok. Mesye, felisitasyon mesye. E m si e sèten flanbo ap kontinye rete limen paske jan m toujou renmen di l, n ap kòmanse fè pou tèt nou dabò. E m garanti nou, depi yo wè n ap fè pou tèt nou, gen moun k ap vin ede nou. Mèsi bokou, mesye. Mèsi anpil. Mèsi. Yeah.